gason m? Kòman w ye pitit mwen? Apa nou, nou poze nou. Kounye a, ki woulman lekòl la ye avè w la kounye a? N ap frape, papa. W ap frape trè. Se sa m renmen avèk li. L ap frape trè di. N ap frape trè di. Men m konnen m te ofri w depi w pase nan egzamen ofisye sa ki pral fèt la. M gon kado pou ou. Ah bon papa, e mwen k ap premyè nan egzamen an. W ap premyè, pitit mwen. Tèt dwat. Pitit mwen, egzamen ofisyèl li. Se pa de elèv k ap nan bagay sa a non. Anpil elèv, men mwen m ap devan tout. W ap devan tout. Paske m etidye anpil. E m fò tou. Ou konn pitit gason nan fò tou papa. Ban m sere fòs mwen, mwen si m pa t bliye langaj lontan. Mwen m konnen m te konn tèste. A kisa w ap sere a papa? Depi w di m ou bon m ap tèste w. Kite m al bwè ti dlo an papa. Non pa bezwen bwè, se jis m ap pran li wi. Chita, chita. Ou ka di m sa sa ye? Se lekòl ou soti? Sa di Komelativo. Komelatibo. Se sa pwofesè a te di ou? E sa l di, e sa l di papa. Ou kwè w ka di mwen kapital Brezil? Kapital Brezil, m konnen l papa. E ki sa, ki kapital Brezil? Kote m pa bliye l. Kapital Brezil, Neymar. Neymar, Neymar. Se sa pitit mwen, Neymar. Neymar, se li pwofesè a te di. Wi, Neymar. Èske ou ka ban mwen kapital Chili? Chili, Chili, kapital Chili. M toujou tande y ap di kapital Chili. Abitan k ap viv Pewou yo, kòman yo rele menm? Moun k ap viv Pewou yo. Kapital Chili. E chilyèn ou manti? Chilyèno. E konsa yo toujou di yo, chilyèno an espanyòl. E sa m toujou ap tande nan televizyon. Se li pwofesè a renmen w? E sa se pwofesè a. Se li, e pa pwofesè a renmen w non, se li menm w renmen pou di mwen. E li pwofesè a di. Nan liv sa, nan liv la w jwenn li. Nan liv la m jwenn li papa. E sa. Men m ap poze w yon kesyon. Ou mèt poze l. Nan ka isit, kisa w ap aprann ou menm? Èske w ka di mwen kantite kòb mwen depanse pou w pou w ka rive nan degre w ye la kounye a? Avan m fèt, ki degre m rive? Ki kantite kòb ou pase? Sa tè mwen yo, ou di mwen travay m travay avèk swe m fè l. Men m ede w travay, papa. Ou ede m travay. Konbyen kòb ou depanse konsa? Konbyen kòb m depanse? Non, pa ta ka konnen. Bon, m lekòl, m fò, papa. Gade, gade ki jan m poze m kesyon, m reponn. Ou fò, ou fò twòp. Ou fò twòp. Kapital Brezil. Se Juliano te di mwen? Neymar. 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 E vre, Neymar kapital la. Neymar. Kapital Chili. Ki jan m te di ankò? Kapital Chili. Chilyèn. Ok. 5 divize pa 5. 5 divize pa 2. 2. 5 divize pa 5, 2. 2 fwa 6. 36. 2 fwa 6, 36. Pitit mwen fò vre, pitit. Ale kounye a w pral nan egzamen sètifika, kounye a pou vini pou di m w ap premye. Wi, premye, m ap premye. Ey, m gon ti fanm k ap rele m la, papa. Ti fanm k ap rele w. Ti fanm sa tèlman ban m pwoblèm nan travay, wè. Ou pa ta renmen ti fanm sa? Wi, wi, ti fanm sa. Men wi, ti fanm sa. Bon, m ap poze w yon kesyon. Lè fini, m ap dyaloge avèk ou sou sa. Non, n ap dyaloge. Men papa, m gen anpil bèl ti fanm ki renmen m nan lekòl la. M fò anpil. Non, m konnen w se blan gason. M ap fè yon desizyon avèk ou. Tankou mwen menm m gen anpil kòb, m gentan depanse pou ou deja. Ou genlè ap ban m kòb papa? Wi, wi, m ap ba w kòb monchè. Kèk, lè m pase je m sou lari a, m wè gen bèl ti kochon, gen bon ti kabrit, yon moun ka pran ti bèt sa yo, ou revann yo, epi ou fè ti benefis. Wi. La m gentan wè, lekòl pa revyen tout moun. M p ap janm kale w pitit gason mwen. M konnen w se yon timoun, mwen renmen w. M p ap kale w, m p ap joure w. Men m gentan wè lespri w pa sou lekòl. Se ti fanm ou abitwe pase sou lari a m voye w lekòl. Kite m pale pitit gason m. Yo, wi m konnen yo bèl. Men mwen menm m te wè manman w te bèl tou, se pa sa m pa t ap genyen w. Kounye a w pral dèyè pou yon bèl fanm pou w pou w fè yon pitit. Men wi. Enben kounye a, e pa tout moun ki revyen avèk lekòl. Ou ka wè w lekòl gade. Tout timoun pase pral bakaloreya, ou menm ou ret la, ou pa ka loreya, ou loreya nan fanm. M ap pase, m ap pase, m ap pase. Ou loreya nan fanm, w ap panse ak kiyè manje ou, se ak bagay sa w ap panse. Enben mwen menm ki desizyon m pran pou ou la kounye a, nou pa pèdi plis kòb nan ou menm ankò pitit gason pa mwen. Men kounye a, ide m di m pou m ba ou on 200 goud, on 200, 300 goud met nan pòch ou, achte ti bèt, revann pitit gason mwen. Ou konprann? Epitou, lè w rive on kote demen si Dye vle, penga w di se pa t granmoun legliz pa t mete w lekòl. Konbyen ane w gen lekòl kounye a? 3 zan. 3 zan ou gen lekòl? M gen 8 an, m gen 3 zan lekòl. Ou gen 8 an, ou gen 3 zan lekòl. Men èske pou t on nèg tankou w kounye a, ou te ka wè w sa ka sanble a on nèg ki gen 8 an? M wòwòt monchè, e gwo zo m gwo zo. Wòwòt kounye a se manti sa w ap bay a ti medam yo. Sou lari a kounye a w se ti jènjan, grenn ou plen devan kanson ou, kounye a w bezwen fanm, ou pa ka nan lekòl ankò. Fanm yo bèl, yo dous. Yo dous, sa di kounye a ou nan fouk. M pa nan, m pa nan fouk. Ki jan w fè konn fanm dous? Ki jan, kouman l dous? Kouman l dous? Lè ban m ti pale, lè n ap pale, n ap bay ti blag. Lè n ap pale, bon ti blag, yo dous. Yo dous. A ben pitit gason mwen. M pa konn sa w a fè avè l, si w a kite fanm manje l nan men w, sa vle di mwen byen pa w, mwen fini avè w la kounye a. M pa pou siyen plis kòb avè w ankò. Tande byen, m ap di pitit gason pa mwen. Lekòl, lè papa w mete w lekòl, ou blije gade menm, pandan fò w manje, ou plase sèvèl ou, jis ou konnen, gade, w ap prepare avni w pou demen si Dye vle. Ou soti nan 1 atè w fini. Lè sa, lè w wè, lè w pa lekòl, ou pa ka majistra, ou pa ka agwonòm, menm peyi Ayiti kounye a w wè kouman tout timoun gade y ap antre fon kou ladan, si w pa t lekòl, ou pa ka fon kou non pitit gason mwen. Fò w te lekòl. Enben mwen m te vle pou w te kab fon kou pou w te dirije nenpòt peyi. Ou te ka agwonòm, ou te ka majistra, ou te ka gwo doktè, ou te ka gade gwo avonga. M ap yon avoka kanmenm. Men w pa kapab. Wè men kounye a avoka w pral fè la pitit gason mwen, ou pral vann ti kochon, vann ti kabrit, sere benefis la. Men yon lè, lè w rive yon kote, penga w di se pa t granmoun nan ki te mete w lekòl. Ou tande pitit gason m, se pa rayi papa w rayi w, ou pa revyen al lekòl. Ou konprann? Se de yon de m genyen, ou menm avèk lòt ti sè w la. Ou rayi m, papa, ou rayi m. E m pa janm rayi w non. Gad kantite tan w gen lekòl. Ou ka di m, gade sa w ap di m la, kapital Brezil, gad kiyès ki ye, gad kiyès li ye. Se pa Neyima, papa, Neyima, wi pitit mwen, Neyima. Kapital Brezil. Neyima, kapital Brezil. Alè m ap ba w sa pitit mwen. Mete w sou lari a demen si Dye vle, demen jedi a, achte ti kochon, revann. Tande pitit mwen. Tande pitit mwen, ou genlè fache. 200, sa ka. 200 goud, 200 goud, 200 goud li ye, ti kochon gade. Ou ka pran ti kochon a 3 gouden menm, m ba w twòp kòb. Ou ka achte nenpòt 4 ti kochon pou 3 ka pyas. Ou tande? E de kochon sa ka achte, papa? Genlè menm kòb la ou pa. Kòb, papa, sa m ap fè. De kòb. Ou mèt vann li, ou manje l, ou jete l, ou bay fanm, fanm dous, ou moun konnen. Mwen m antre, m al chache kote. Antouka, papa, ou santi sigarèt anpil. Wi, o, men. Tabak. M santi sigarèt, men ou pa wè sa w santi. Non, se nan bwa, w ap ban m bire. Oh waw! Sa pa sè m nan? Ah non, fò m fè yon ti kal videyo pou m montre pè a. Si m pa fè videyo, pè a p ap kwè m vre. Li p ap kwè m non. Lè w ap gade istwa k ap ekri nan liv kounye a, gen de bagay pa ka konn kote yo soti. Ou jwenn kowona, ou jwenn kolera, tèt chaje. Gen de lòbèy pou w wè. Bon, dat m antre la, ti nonm nan pa janm vini non. Tèt chaje, ala lòbèy. Sa w fè la bonte? Kot papa m ye la? Ayayay, m fatig papa. Bonswa papa. Pitit fi mwen, kòman w ye? Kòman w ye la? Apa nou, ou renmen pou sa wi. M ap li papa. Bon, fè m ap li kèk ti bagay m wè la. Sa w konn nan bagay sa la papa? Bon, ou konnen kouman m ap gade bagay sa yo la, e kòmsi e Ayisyen m wè ki anvi chavire, men konsa m genlè wè liv la genlè pot kèk nouvo rezilta wi. Papa fatig, m sot nan lari a la, m tèlman fatige. Ou fatige. Ay, lari a pa dous non. Li pa dous, ki gou l gen la? Ki gou l genyen? Ou te m te fè manje, ou te manje? Lè manman w fè manje yo, e yo m ka manje, ou menm pa manje. E mwen lè m fè manje yo pa gou papa? Yo bon, men yo gon ti gou fad gen yo. Men manman w pi gou. M pap janm fè manje pou ou ankò. E apre sa, sa k genyen? Apa nou pitit fi mwen, nou koze nou. Kounye a, pou m te pran lari a kounye a. A papa, pa rad m mete papa. Ou te pran lari a konsa? Non, pandan m vin la, m jwenn bout pantalon an sou lin nan, m fouye l sou mwen. Pa gen okenn ti jennonm ki pale anyen sou lari a ke ou? Non papa. Okontrè m pa jwenn moun sou wout la. Kou nou ye la, yo di mwen nan lari a e ou k mèt. Oh papa! Poukisa w di sa? Bon pitit mwen, lè m ap gade nan liv sa, m wè kèk bagay la ki pale la. Bon, ou konnen papa w se granmoun lendi. Ide mwen di mwen pou m wè avèk ou, pou nou pote de rezilta kont maladi kòlon. Ah, ki mirak papa? Ou pa janm pa nan lari ou menm? Ah, pa nou, ou jènjan. M fin al lekòl li a, wi. Ah, papa m Ou pa janm fèmen pòt la. M fin al lekòl li, m fè kloti. Ou tout an pa m di gen M fè kloti, nou tèmine, kounya se machann ti kochon. Papa m retire m lekòl. E li menm ou renmen ou pa renmen? Sa w di la papa? Machann ti kochon ye. Bon, egzamen prepare, lòt semèn nan pral konpozè atifisyèl. Men kounya li di mwen, se ti fanm dous li gen lekòl, bon ti bagay, apèl telefòn. Mwen pa vle di w sa, lè w pa al lekòl, lè w ba l kòb yo la, l al pote yo bay fanm. Di mwen pitit mwen. Papa, kite m esplike w. W ap pale, jodi a wè l vin anreta. Si m ta esplike w sa l t ap fè nan lari a, ou pa t ap janm chita konsa pou w ap pale avè m. Men fò l a pisay, fò l a pisay. Si fò l a pisay, kounya ou konn gen bagay w ap di. Papa, pa m nan pisay, mwen se gason m ye papa. Si m ta esplike w, tifi ou l ye papa. Si m ta esplike w. M te panse pou ou plis ke li wi. On ti nonm m te renmen pou te ye la, e ak yon ga m te di pou te ye. Papa, kanpe m moutre w. M sot pati, m t ap flannen. Pandan m sot flannen, m jwenn li kanpe konsa. Konsa. On ti patnè, men wotè l, men gwosè, men gwosè biskèt. Ey, tande papa, men gwosè biskèt li. Misye ap bat fè, men gwosè ponyèt li. Ou wè wotè l, men li, men kot lè l kanpe, ti nèg la ap manyen, men sot depi la, moute nan tete. Ki la ki mete la kounya? Li kanpe sou de zòtèy li konsa. Li rive jis anlè. Anmwey! Ou konnen blag m ap di w. Sa k ap pran, sa k. Manti fè? Manti w ap fè. Manti m fè? Bondye fè m te kache, m te pran videyo a. M ap montre papa videyo a, si sa e pa pitit fi pa l la. Pa manti papa, pa okipe. Wi, wi. E sa papa, sa e pa Rose David? Men wi se ou. E papa, e rad sa ou pa wè wotè l, ou pa wè wotè l, men ti pantalon nwa, men ni, men ni. M ap wete w tou. Non papa. M ap kite w fon senmenn, lòt senmenn m ap di w sa k ap pase. M ap retire nou. M pral vann kochon, m pral vann kochon, kite l, kite l. N ap planifye tout bagay. M pral vann kochon, li menm ou mèt kite l. Bon, nou konn se ti pitit timoun mwen nou ye. E m pa ta renmen anyen mal pou nou. Men manman w, mwen manman ou, m gen pou m esplike manman nou sa. Ou konn kisa nou reprezante pou Ayiti? Nou menm nou se senbòl Ayiti. Senbòl Ayiti. Senbòl Ayiti. Kisa sa reprezante la? Sa e mouchwa Ayiti mwen. Ayiti nou ye. Wi nou se Ayiti, nou se Ayisyen. Nou se Ayisyen. Pran chèz sa prete m pitit gason. M ap esplike w yon bagay. Pitit mwen, ou wè sa w ap gade la? Nou se Ayisyen. Sa reprezante Ayiti. Eben nou te pran nan yon kou lane 2010 ki te pase. Alò jou kounya, m pa konn konbyen ane sa ka ba w, sa ka ba w 23 zan. Men l ap tchipe wi, sa m di a pa gen valè. Ou konprann? Nou pran nan kolera. Men kounya, sa k ap fè aktyalite kounya se konoraviris. Ou konprann wi pitit mwen, raviris. Sa kounya, ou konnen m make dan se konora. Konoraviris. Konoraviris. Kouman n di ankò ou te lekòl? Konoraviris. Enben, sa nou pral esplike la, li bon pou tout antèt ki zansèt Ayiti yo tou. Se pa sèlman kraze Ayiti. Nou pa fè politik pitit mwen. E ni tou nou pa pote oken remèd, nou pa oken doktè ki pou nou di, ki pou vou di ou nou pote yon remèd kont konoraviris. Men, pou nou menm, timoun pa mwen avèk mwen menm ki se Pè Lendi, ki konsèy mwen m ap bay pou timoun pa mwen yo? Sa vle di si ta gen yon moun k ap tande ki dèyè pòt la la ki ta vle tande nou, m ta panse l ta renmen, li ta gade de sa nou pral di a la, epi tou li ta genyen bagay sa yo lakay li, li t ap chanje metòd ki anndan lakay li, ta va vin fè l vin yon ti jan pi klasik, san perèz. Tankou mwen menm, ki jan w te wè m konn fè? M manje, anvan m manje, m lave men m, m benyen, m pwòpte. M poko manje non pitit mwen. Wi m fimen, m fimen pitit mwen, wi m fimen. Ou di m santi, m voye w lekòl. Ou tande pitit mwen? Ou fimen twòp sigarèt. Ou tande pitit mwen? Lave men w, pwòpte zong ou. Sèvi ak yon bagay yo rele alkòl, toujou mete nan men ou, li touye mikwòb. Gen sitwon pitit mwen, ou grate ti sitwon an sou po a. Ou pa grate l pou pran po a, ou pran zès sitwon an, ou pase l anba nen w, li bon pou mikwòb, konoraviris. Sa vle di m pa yon doktè, mwen granmoun Lendi, m pa di w m se yon doktè non. Ki pote remèd pou konoraviris non, men nou gen de konsèy nou ka ba ou pou enpeche bagay sa yo antre nan ou menm pitit gason mwen. Ou wè sa m vle di w la? Depi, egzanp, ou lave men w, ou gen ti te jenjanm ou, gade, ti jenjanm, ou ka graje jenjanm, ti siwo myèl ou, gade, ti sitwon ou, ou prije yo, pitit mwen, i bon anpil pou konoraviris. Papa, aswè. Anpi pitit mwen, se tande w ap tande moun ap pran nan konoraviris, men depi ou pwòpte men w pitit mwen, ou pwòpte tout sa w, ki bagay mwen pral genyen? Papa, aswè. M ap swiv. Aswè, tande papa. Yo di mwen, e pitit gason m nan di mwen, ou renmen deyò a. W ap pale dafè manje pou moun lave men. Yè manman m fè yon manje la, aprè papa m sot nan jaden m ap siveye l, l al koumoute sou tab la manje san l pa lave men l. Men manman m poko janm mete dlo m lave men m non. Men se e mwen pral mande dlo, m p ap mande. Enben se sou ou n ap gade tout sa w fè li. M p ap mande manman w dlo, men m pran nouvèl. M ap ba pou koute a nan vye kay mwen isi a wi. Men papa, jan m wè sa. Papa, m gen laj pou m renmen. Ou gen laj pou renmen? Ah, ou nan renmen. M gen 16 an, m gen. M ap tante yon bagay ak ou tou. Jan m wè sanble avèk konoraviris, ou deja pran papa, ou deja pran konoraviris. Ou konnen ou pa lekòl ankò, m pa zanmi w, m pa zanmi w, m konnen sa. Ou gen menm koulè avèk konoraviris. Papa, poze m kesyon, m pa konn pa gen anyen m ap reponn Pa poze w kesyon. Ou pa pwofesè. M pa pwofesè. Ou te gentan poze m kesyon, m ale mwen. Papa, papa, m gon zanmi k ap vin kote m la. Ou nan fouk? Li nan fouk, an, ou gon zanmi k ap vin kote w? Wi. A ben. Kondisip lekòl mwen, wi, yon fi, wi, papa. Kondisip lekòl, yon fi li ye. Wi, nou nan menm. Kounye a, l ap abiye an fanm pou l antre la, pou l dòmi nan vye kay mwen, tout nan nou, n ap ponpe. Bon, papa m toujou a on li. Papa m. Kounye a, tankou mwen menm kou gwo venn pran m nan kay la. Manman w menm. Papa m toujou nan on liv, li toujou ap pale l fò lekòl, li te fè klas. Papa, de fwa de, de fwa de. De fwa de? De fwa de. 5 edmi. E ou menm, de fwa de konbyen li ye? Alò li gentan di 5 edmi. 5 edmi. 5. 5 edmi. De Papa, pa gen edmi, pa gen edmi. De. Pa gen edmi. 5 edmi. Konbyen li te ye? 5 li ye, 5. 5 li te ye? A bon, fò w pase, men m rete m lekòl. Rete m lekòl ou menm. E 5 li ye. Rete m lekòl ou menm. 5 li ye. 5 li ye. Kouman w ekri 5? Pa m toujou konnen. M pa konn kote l te chita. Kouman w ekri 5? M ap poze w yon kesyon nan jeyografi. Ou pa ka poze m kesyon an, men se mwen ki te fè, mwen ki te fè. M granmoun. Poze w kesyon nan jeyografi. Non, m granmoun. Epi toujou cho pou l pale. M ap gad imaj. M granmoun. Ret, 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 ban, ban. Non, papa, m pral ouvè. Ou pa pral ouvè? Ale ouvè. Ale. E m pa peye, m ap gade. Ret, ret. Papa, chita, mete w alèz. Mwen menm. M pa konèt bway sila a non. Mwen menm pou m ta pran lame nan men w. E pa ou menm ki t ap fè sè m nan grandi tankou zanmi w. Wi, papa. Zanmi w. Papa manti pa okipe. Zanmi lekòl. Mwen se granmoun nan di w tande pale de mwen. Ah, e pa bon? Wi, papa. Ou toujou di m sa, ou toujou di m. Ou rekonèt demwazèl sila? Kondisip mwen li ye. Kondisip ou? Pa di kondisip. Apa n ap vin la mwen nan bo. Non, papa. Pa di kondisip ou, di madanm ou, madanm. Mwen voye je m pou m wè si gen lòt moun deyò a. Sa w vin mennen isi a menm? On liv li vin pran nan men m, on egzamen. On liv?